Non atis li se Julie. Yo jwenn li mouri, li soti, alò m pral pale avèk avoka li, avèk avoka fanmi an. Li soti, li te mande yon travay, epi moun nan rele l pou travay la, yon sèten Jean Jacques, ki gen biznis sou Taba a. Yo rele l pou travay la, epi li pa rantre. Lè fanmi an wè ke l pa rantre, epi yo rele mesye a, yo bay mesye a presyon. Lè fanmi an debake, yo jwenn li mouri kadav toufe nan biznis la. Anndan biznis la. Anndan biznis la. Sa se gwo bagay sa wi. Anndan biznis la. Yo arete mèt biznis lan. Lè konsa. Bon, m pral pale avèk avoka fanmi an. Yo ta oblije entèpele l. Non, men yo ta sipoze kenbe moun sa menm. Y ap kenbe l pou l reponn, wi. Pou reponn kesyon. Epi, avèk tras san, m pa konn si w wè foto a. Tras san. Donk, m pa konn si w wè foto a. M pa wè l non. Donk, alò, m te. Men moun yo gen anpil eksplikasyon pou bay. Non, ann gade. Ok, m wè foto a vre. Wi, Juventa Cantave, donk non atis li, donk se Julie. E yo jwenn li mouri, donk nan biznis, donk yè nan Taba. Mèt Chéry, kòman nou ye? Wi, nou byen, Louko, kòman w ye? Anfòm, n ap goumen. Monchè, mwen salye Maten Deba, mwen salye Louko Désir, bon, mwen salye tout oditè, oditris ki sou panèl la, e mwen salye pèp ayisyen k ap koute m an jeneral. Trè byen. Sa istwa ye, Mèt Chéry? Monchè, men sa k pase. Mwen genyen Juventa Cantave, li abite Laplèn, sou Santo, tou prè m. E, men sepandan, li genyen, se yon ti, se yon madmwazèl ki prepare, ki fin fè tout afè li, bon, fè filozofi l, eksetera. Men sepandan, koulye a, genlè gen yon, li bezwen travay, paske l ap travay. Li ap travay deja, li pa vle rete san travay. Ou konnen, gen jèn fi ki renmen travay, li ta renmen viv alèz. Ou konprann? Trè byen. Men, koulye a, li oblije gen yon mesye ki di l, bon, li gen yon biznis, l ap ba l djòb nan biznis lan. Enben, biznis lan li menm, li sitiye nan zòn Taba 39. Kòman biznis lan rele? Biznis lan li menm, li pa make anyen. Li pa make anyen. Sa l vann ladan l? Sa l vann ladan l? Mwen gen yo vann mèb, bagay, eksetera. Se sa yo vann ladan l. Ok. Non mèt biznis lan, kòman l rele? Li rele Jean Jacques. Jean Jacques. Jean Jacques. Wi, Jean Jacques. Sa vle di se sou Jean Jacques la ke li te nome pitit la. Ok. Mentnan sa k pase? Sa k pase? Kounye a pitit la al travay, l al travay, yè se dezyèm jou travay li. Dezyèm jou travay li, l al travay, men se timoun ki alèz a manman l a papa l, li tou di l al travay, men kilè l ap tounen. Trè byen. Men lè yo gade yo wè l pa tounen, epi sa ba yo moun yo pwoblèm, y ap rele li, rele nan telefòn yo pa ka jwenn li, rele nan telefòn yo pa ka jwenn li, yo oblije deplase al gade. Lè rive, dwòl de koyensidans, yo jwenn pitit la mouri nan andan travay la. Anndan biznis la menm? Wi, nan biznis la menm. Sela vle di ke epi tout tèt li plen san, epi yo nan menm moman an tou, li te byen ta, epi yo rele m. Ok. Lè yo rele m nan telefòn, nan zòn bò kote m nan te gen tire, epi koulye a la, m fè apèl avèk lapolis, jij de pè, e m rele plizyè jij de pè. Premyèman, m rele jij Ozias, jij sa a se jij nan tribinal de pè Kwadèmisyon. Apre sa, m vin rele, m jwenn li, li te a dispozisyon m. Men kè m cho, mwen rele jij Florestal ankò. Li akonpanye lapolis, li gentan rive avan a lapolis, yo ta fè konsta a pou mwen. Lè rive, li jwenn pitit la kouche atè a sou do, blayi, epi tout tèt li plen san. Epi nou jwenn mèt travay la la avèk yon lòt moun. Oh! Sa vle di ke nan lè sa a, gen lè se kòmsi yo t ap fè lè pou yo te kapab kouri, pou yo te kapab al jete, pou yo te ka di bon yo kidnape, yo lage l sou fatra. Se sa, se sa. Yo toufe tifi a. Sela vle di ke peyi sa a, nou menm ki se Ki esplikasyon, ki esplikasyon mèt biznis lan bay, Mèt Chéry? Mèt biznis lan, okontrè, li, lapolis koulye a, nou bay lapolis, nou pa la lapolis, bay lapolis presyon, paske yo konnen se Mèt Chéry, pa gen wout pa bwa. Yo oblije, lapolis oblije al nan komisarya avèk li. Ok. Lè lapolis vin nan komisarya avèk li kounye a, yo mete l nan komisarya, jij de pè a vin konstate mò a, epi l poko al konstate mesye yo. Lè l fin fè konsta mò a, mwen menm, mwen menm, m òdone, m fè demann mwen oprè jij de pè a pou l al nan komisarya a pou l konstate fizik ke moun sa li nan komisarya epi m mande pou l bay yon gadavi pou li. Aprè sa, li fè sa, misye pa vle pale, ou konnen. Misye poko ka pale, kote pou l pale, l ap pale. Paske kounye a, li pa vle pale, se sou chèlbè li ye. Kòm li potko rive lè pou l pale tou. Trè byen. Sa vle di ke nou menm kounye a, antanke avoka, n ap fè travay nou. Nou pral fè travay nou. Èske pou le moman, Jean Jacques la nan men lapolis? Wi, wi, gen, li nan men lapolis. Men mwen menm, sa m genyen kòm presizyon, sa m genyen, sa m wè, m di gen lè petèt, se yon ti fi, matmwazèl la li menm se yon bèl timoun, li gen lè te bezwen koutize li, bon li pa t kapab, se travay la l ofri l. Si l ofri l travay la, petèt sa kapab rive, epi li fè l lakou anndan, li pa dakò, li gen dwa tiye l. Ou di mwens, li fè l yon bagay, epi li pa dakò, li panse sa pral pi mal, epi l touye l. Se sa, se sa. Sa se mwen menm. Sa se mwen menm. Oubyen li ka petèt frape l nan miray la tou, epi li pa konn si sa t ap, li t ap mouri, epi li mouri. Li mouri. Men kòm etan done ke gen polis syantifik, gen lòt bagay, gen lajistis, gen ankèt apwofondi ki gen pou mennen, lè sa y ap wè ki sa gen nan bagay yo. Men nou menm kounye a, nou te pran jij la fè konsta, maten an la, e m gentan nan pozisyon pou m kapab jwenn pwosè vèbal konsta a. Lè m fin jwenn pwosè vèbal konsta a koulye a, epi m ap fè seke de dwa, epi kounye a pou lapolis syantifik fè èv ki bay nan dosye a. Trè byen. Kijan manman pitit sa ye maten an? Papa l ye? Kòman yo ye? Bon, papa pa ka kanpe, okontrè se yon tonton k avè m, papa pa ka kanpe, pou m, se papa pa ka kanpe, bon se kouche kouche tout moun tèt anba se bò lakay la, e menm kote avè m avoka fanmi nan. Trè byen, trè byen. Paske m entèveni nan radyo la maten an a tit davoka, men se fanmi mwen yo ye. Fanmi, m se avoka lafanmi. Trè byen, trè byen. Se frè Romain Cantave, frè Romain Cantave epi Edwin Cantave, tout se moun sa yo, se yon sèl fanmi nan yo, se mwen k konn travay pou yo. Ok, ok. Ou konprann? Antouka. Sa vle di ke ou konnen, nou konnen e laprès menm, li gen wòl pa l l ap jwe nan bagay sa yo, epi nou mande laprès pou l kapab ba nou sipò l. Trè byen. Kenbe la mèt cheri, donk kouraj e kenbe n enfòme. Ebyen pa gen pwoblèm, m byen kontan wi Louko, nou pa janm pale. San pwoblèm. E m te entèveni nan radyo la maten an. Ou konnen m toujou la. M pa ta renmen w lage m, pa lage m. Ou konnen m toujou, ou konnen m toujou la, kenbe la, ok. Pa gen pwoblèm. Ok nèg pa. Ok bon. Wi, on tyen bon. Anfòm, alright. Vwala, vwala donk listwa, madam, mesye. Men istwa a. Men istwa a. Epi nou, nou. Sa di ke touye moun nan vin yon bagay fasil. Menm, se prèske menm bagay ti mesye Obed yo. Se sa Reginald. E prèske menm bagay la wi. Se sa Reginald Delva ap di m la. Li di m ke krim nan vin twò fasil sè dènye tan. Non, non, li vin twò fasil. E li twò fasil pou nèg yo aji jan yo vle. Li twò fasil, li twò fasil. Non, tout bagay la se enpinite. Nou te di li, mèt mo a se enpinite paske pa janm gon egzanp ki trase sou. Men mentnan mesye, nan deba ki gen la sou kesyon chanje konstitisyon, èske se pa ta okazyon pou n tou pran grann desizyon yo? Klè. Klè. Fò n klè sou li, madanm, mesye. Paske bagay sa fò l sispann nan peyi a. Si se pèn de mò pou nou enstitye nan peyi a, ke n mete pèn de mò. Dwa de lòm pral kouri nan moun. Dwa de lòm kisa? Dwa de lòm pral kouri nan moun. Dwa de lòm kisa? Gang nan. Dwa de lòm kisa? Gang, gang, gang. Dwa de lòm, gang nan. Nou konpe, anben, ekoute mwen, ekoute madanm, mesye, anben, dwa de lòm, gang nan. Anben, ke ou touye tout moun nan peyi a. Ke ou touye tout moun nan peyi a. Ke ou al fè rapò, ou al fè rapò, yo p ap gen posibilite pou fè rapò ankò. Ke ou touye, touye tout, tout moun nan peyi a. Yo p ap gen posibilite pou fè rapò ankò. E pa posib sa. Yo p ap gen posibilite pou fè rapò ankò. Pa posib. Pou jwenn lajan. Paske, ekoute mon frè, e paske gen twòp tolerans tou wi, chèf la. Wi. E paske gen twòp tolerans tou. E paske gen twòp tolerans, chèf la. Wi. Vous écoutez Matin Débat. E paske gen twòp tolerans, mon frè. Ou pa pè mouri? Mouri deja, mwen menm. Li mouri deja, wi. Nèg yo tire sou mwen la, donk Latibonit, m mouri deja. Mwen, m santi mwen. M santi. Ok, mwen mouri deja, mon frè. M santi mwen. Paske gen twòp tolerans nan peyi a. Ok? Paske jisteman, jodi a tou, pa gen pouvwa. Pouvwa atè. Lè gen pouvwa, t ap gen tout bagay konsa. Prezidan manke fò. Jovenel Moïse ap di w ke l p ap touye moun. Met grenn nan bouda misye, misye manke grenn nan bouda. Jovenel Moïse di w ke l p ap touye moun. E atik nan Bib la ki di Jezi ki te di. Atik li la. Pasaj, pasaj. Lik 19. Li genlè pa li, li genlè pa li Lik 19. Ekoute madanm mesye, se yon peyi ke nou genyen madanm mesye. Ok? Sinon jodi a Etazini pa t ap Etazini jodi a. Non men, ou pa ka atann ou nan bouch yon prezidan ki pral di w l ap touye moun tou. Non men ekoute mon frè. Non, ah ekoute mon frè. Ah misye mòlòlò. Ekoute mon frè. Jovenel Moïse twò mòlòlò. Se 2 ka mon frè. Se oubyen sa oubyen l pa sa chèf la. E se yon peyi ke n genyen. Yon peyi jodi a ekoute madanm mesye tout moun ap viv nan ensekirite total. Tout moun strese. Avanyè m ap pale ak yon jèn gason, li di m Louko, pandan l ap mache epi li nan telefòn li, epi gon madanm ki dèyè a, gon madanm ki dè, gon madanm ki devan l, madanm nan pete kouri. Tout moun pè moun. Kounye a lè l wè madanm nan pete kouri, li pete kouri tou. Li pete kouri tou. Kounye a lè li fon kote, madanm nan pete kouri. Lòt moun ap kouri tou. Donk mande non, youn pè lòt. Ben wi. On succession de Non men machin ou pase ou pase machin bò yon twotwa ou pral pake moun Moun kouri. Se pa posib madam mesye. Donk ekoute madam mesye nou pa kab viv konsa nan peyi. Omwen le minimum sa son minimum li ye mezanmi omwen sekirite moun pou moun ap viv byen nan peyi a. Non m prèske gen zòn m pa ka pase la. Ekoute, ekoute, non men nou klè sou li. Men jodi a, ekoute, anlèvman, asasina, kidnapin, aksidan, moun ap mouri chak jou nan peyi a. Epi tout moun ap di w ke yo pa responsab. Tout moun mete bagay la sou do prezidan. Prezidan di w li menm donk se direktè jeneral lapolis, se premye minis. Ekoute, kiyès ki responsab? Goumen ap fèt ant direktè jeneral lapolis ak premye minis. Qui sont les vrais responsables, madame, monsieur? E premye minis lan di w li menm l ap mache dirije chantye. Kounye a, ekoute, kounye a, kounye a, madanm, mesye, sosyete a vin dakò. Se kòm ta di w ke lè w touye yon moun, ou, ou, tande, lè w pa touye yon moun, ou pa alamòd. Wi. Ok? Donk se lè w touye moun nan w alamòd. Y ap mache dan lè gran salon. Dan lè gran salon. Se lè w touye moun nan, donk kounye a ou alamòd. Donk krim nan fèt twò fasil. Krim yo fèt twò fasil nan peyi a, madanm, mesye. Kòman arete tout sa? Kòman stope tout sa? Kijan? Kòman n ap fè la nan peyi a? Pèsòn moun pa responsab. Gade yon jèn demwazèl. Dieu seul sait. Tout espwa fanmi an te ka petèt se pou li. Te sou li. Ok? Li oblije mete kò l deyò pou l al chèche yon ti travay. Epi sou dezyèm jou travay li, yo jwenn li mouri jisteman anndan travay la menm, anndan biznis la. Jan ke Mèt Chéry di l la pwobableman se lè moun yo genlè t ap fè pou y al jete l sou yon pil fatra. Wi. Lè sa w ta pral tande yo kidnape l, yo pa bay kòb. Lè pwobableman yo t ap fè pou y al jete l, pou yo t al jete l sou yon pil fatra. Epi ou pral tande wi, ou pral tande sa k pa pase demen maten. Non, se twò fasil sa. Fòk gon desizyon ki pou pran a peyi sa madanm mesye. Talè w pral tande yo vyole dwa mèt biznis la. E yo pa vle envestisman an. Yo pa vle envestisman an. Men le type en question, il doit répondre des questions. Et c'est normal. Wi, alò se chache. Entèpele li. Se chache. Non men lapolis syantifik, jan mèt la di l lan, lapolis syantifik pral fè sa l dwe fè, mennen ankèt pou konn nan ki kondisyon l mouri, paske se si. Men se li menm. Se li menm. Se li menm. Wi, byen si. Men se anndan biznis se pou la ankò prezan. Pandan ke lapolis debake ou la sou kadav la, devan kadav la, anndan biznis ou. Ou gen eksplikasyon pou bay? Kiyès ki gen eksplikasyon pou bay? Se mwen ki pou al eksplike sa. Pèsonn dot, antouka. Alò pa gen anyen ki di se li ki touye li, men se jan m di l la, se ankèt, premye sispèk la se li menm, wi, se ou menm. Donk premye eksplikasyon se li ki pou bay yo. Ok, kòman l fè la, kòman l fè gon kadav nan biznis li la, nan lè sa a? Anplwaye l ankò. Wi, anplwaye l ankò. Antouka, m pa konnen, donk fòk nou reflechi sou sa, madanm, mesye. Kòman yon biznis fè san non an tou? Kòman sa? Kote patant li? Enben, jisteman, paske li gen dwa pa gen patant. Biznis lan pa gen non. Li gen dwa pa gen patant. Li gen dwa pa gen patant. Pou l ka pa peye patant tou. Kòman di, madanm, mesye, fòk nou reflechi sou sa. Èske se pa ta okazyon pou nou tou korije de bagay ki mete koje nan kesyon nouvèl konstitisyon ke n ap pale a la? Èske pèn de mò a kapab pote yon solisyon? M pa konnen. M pa konnen, mon frè. M pa konnen. Men fò, men vrèman, donk, o gran mo, donk, le gran remèd. Fò n klè sou li. Donk, gen pwoblèm, fò nou jwenn yon solisyon a pwoblèm nan. Tankou nèg sa yo k fè ave devan lajistis, bagay sa yo, devan. Non, men, Obed di w li menm, li mèt fiziye l, donk, sou la plas piblik. Donk, li mande l li menm. Li mande l li menm, li mande l li menm kòm jenn gason. Nèg lajistis yo kòmande yo di mwen ke rapò lapolis la kapab gen manti ladan l, yo pa teni kont de li. Nèg sa yo wè k fè deklarasyon devan laprès, tout bagay sa yo. Ou ka devan lajistis. Devan lajistis. Epi yo lage yo? Oh, pa lage zanmi. Non men, bon, mwen menm sa gen ti pwoblèm ladan l tou. Gen ti pwoblèm nan sa. Nan rapò lapolis. Non. Menm rapò a, kòmsi prezante devan laprès, se fè moun nan, m pa konnen non, se dwa l ou vyole. Se dwa l ou vyole. Li son prezime. Ou pa gen pou pran l prezante l devan laprès. E, m pa konnen, se, li poko jije. Yo fè sa plizyè fwa. Kòmsi pran de moun ke lapolis arete nan Arimay, e prezante l. Men sa ne tient pas la route. Pou montre ke lapolis ap travay. Ben wi, sa, kisa sa, li pa kanpe sou anyen non sa. Li pa kanpe sou anyen, ann ta di. Men non, li gon sans tou apa. Wè, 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 m pral bon, m ap ba w sans li genyen an. Sans de fason pozitif m ap pale la. Lè l gen sans fason pozitif la, sètadi ke tout sosyete a okouran, tèl moun fè tèl ave devan laprès, devan gran piblik la. Non, l ap fè avwe, l ap avwe sa l fè a nan tribinal oubyen yon kote pou l fè l. Se pa devan mikwo laprès pou l fè l. Byen antandi, ann ta di, lapolis mennen yon operasyon, se si ke l pran de moun e ke li poko jije. Ann admèt ke jij pa gen anyen, aprè jijman, ou pa gen anyen ke w repwoche l. Men imaj moun sa a ou pwojte devan laprès lan, ou panse gen yon bagay ki ka repare l? Non, m konprann. Ou gentan di bandi, ou gentan di kriminèl, li devan laprès. Alòske se pa ou k ap jije. Se tribinal, se yon jij. Men lè moun nan pale. Non, men moun nan pale an, èske l pale? Tande, moun nan pale, non, pa di, pa di sa pa sou presyon. Li pa pale konsa. Ou konnen li pa pale konsa. Non, li pa pale sou presyon. Nèg sa pa pale sou presyon. Mesye, fè respè nou, tande. Li pa pale konsa. Antouka, kòman sa? Bon, bon, konn wè l pa pale anvan, aprè l vin pale. Bon, misye te gentan di li pa okouran. Zanmi m, dayè, deklarasyon l ap fè, fòk li gen avoka l la bò kote l. Li pa ka pale san avoka l. E poutèt sa n ap pale de kesyon òganizasyon dwa moun, bagay, anpil fwa se yo pa itil anyen la vre. Paske moun nan, se dwa l ou vyole la. Li poko jije, li poko kondane. Ò w prezante l devan laprès. Sa l pa m pa mwen menm, m ap chache lojik ki gen nan sa, m pa wè l. Ann admèt ke w fin prezante l, apre sa, jijman fèt, li pa t koupab vre. Kounye a sa w di, se imaj li li menm. Li pa gen fanmi? Trè byen. Li fin viv nan sosyete a? Kèlke pa ou gen rezon, kèlke pa ou gen rezon. Ok, donk, antouka, kòm mwen di, gen de fwa wè, w ap gade moun yo pa, lapolis pase yo, se jis pou montre moun ke lapolis ap travay, de bagay konsa. E pa konsa lapolis travay la. Kèlke pa, donk ou gen rezon. Ok, bon, nou gen anpil envite maten an, nou pral gade peyi a, byen antandi nou nan sijè a la ki se kesyon ensekirite a, e ann nou pral gade, donk, konjonkti la tou, donk avèk kèlke aktè de la politik, donk an Ayiti. Wilson Joseph, kòman nou ye? Byenveni nan lemisyon Maten Deba, kòman nou ye? Tout zanmi, tout kolaboratè Louko yo ki ansanm avèk nou la nan Maten Deba.